rele w la frè, se paske m gon tonton m menm m konnen k ap viv Kanada. Depi lè manman m mouri, misye pa fè anyen pou mwen men. Misye konnen m pa renmen manman m pa renmen papa. Sè mwen k ap viv an grapyay nan zòn nan gade m. Ou menm ki patnè m gad kòman w ap viv, ou konn pwoblèm. Epoutan, pitit misye w ap gade tout vye machin, tout kanpe yon jan nan zòn nan. Misye li menm, misye panse ti 50 dola l ap voye pou mwen yo, sa yo ka chanje lavi m, yo ka fè yon bagay pou mwen. Yo atis, jodi a m pral fè w wè ki nèg mwen ye. M wè yo apèn dedwane yon Tucson pou misye la. Machin sa m p ap kite misye menm moute l. M p ap menm kite misye moute l, m pral kraze l, m pral detwantibile tout kòf motè a. Patou menn, sa w oblije fè yon bagay konsa menn? M pa avèw avèk ou monchè menn. Nèg la se travay li travay pou l achte afè l. Gen pasyans, misye pale m anpil de ou menm. Fò w gen pasyans, lavi pa fini. Monchè sa w ap di a la w pa konnen l. Se mwen ki pou di w sa m ap andire. E ay pwòp tonton m ye, gad eta m, gad kòman w ap vire patnè m ou ye. E sèl ou ka sot vire avè m, tout lòt nèg yo mouye m nan zòn nan. Pou pwòp tonton m w ap bagay, tout lòt ti kouzin mwen yo byen fre, gad eta m manch an kren men. Menm nan kwafè m pa ka ale. Bon, ou pral wè sa k pral pase la. M pral annik rive la, dayè ou konnen l alèz avè m. M ap mande l kle a, l ap annik ban mwen l, m pral pran machin sa la, e sa m ye m pase. Ou wè frè m, ou mèt ann ale. Ann al avè l. Ann ale. Ann ale papa. Ayiti, ala m kontan wè w. Pòtoprens, pou jan m t anvi wè w. Ayiti, ala m kontan wè w. Ayisyen men frè, pou jan m te anvi wè w. Depi ayewopò. Yo pa fasil pou m te gentan vin deja, m pa t ko ka vini. Se kounye a m vini. M panse avèk nou anpil. M panse avèk nou, m sonje nou, menm manje m pa manje. M pa manje, m panse avèk nou. Antre! Kouzin, kouzin, sa k ap fèt? Kot tonton? Zanmi gade tonton m. Pitit gason m. Kòman w ye la tonton? Mwen la kòman n ye sa k gen la? Ah m kontan wi, m kontan vin wè nou wi. Kòman nèg ye? Kòman w ye, kòman w ye? Nèg anfòm? Kòman fanmi an ye? Yo pa pi mal gras a Tout moun byen? Tout moun byen. Ok, ok, m kontan wè w wi. Wè mwen menm osi wi. Ok, ok. Tonton sa k ap fèt? Men nou la ou konnen. E move lavi men kanmenm konn lòt bò a, ou konn vye manje yo, vye fredi ap kraze nèg. Bon tout zanmi m yo fin mouri, se mwen sèl ki rete. Pa di m, pa di m. Men malgre sa m wè w byen fre tonton, m wè w byen kanpe. Ou konnen se gras Bondye. Se nou menm la ki fin chifonnen nan peyi a la, paske mwen menm, m tankou yon pitimi san gadò nan zòn nan la, paske fò w wè kòman bagay yo ye tonton. Anpil monte. Men ou konnen pitit mwen, ou konnen. Men apre sa tonton m kontan wè w pase mwen m vin la map tann ou la pase m wè gon Tucson la gon dènye machin yo te dedwane pou ou la m vle pou m al eseye l pou anvan wi tonton pou m di w kòman li. Ah pitit gason m pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm machin. Ou pa gen pwoblèm pitit gason. E sa m di w tonton m pral eseye l apre sa map vini map di w sa k pase. Ok pridan wi. Pa gen pwoblèm. Pridan, pridan. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. M ap vini mesye Jean. Ok, ok Jean. Ok, ok. Pa fè sa, patnè. Pa fè sa. Pa kraze machin nan. Machin nan ka ede w demen. Pa fè sa. Misye pale anpil de ou dèyè. Yo, moun sa yo pa pran moun pou anyen tonton. Lòt bò y ap byen viv. Gad bèl machin yo, dous ap kraze. Oh man, w ap kraze machin nan vre man. Yo pa fè sa patnè. Ap kraze. Waw! Ap demantibile tout anndan l. Pa tou men, pa fè sa men, pa chita pa isi men, pa fè sa men. Pa patnè men, pa fè sa, pa fè sa men. Pa fè sa, machin nan ka isi Ti John, Ti John, pa fè sa, pa fè sa. Ti John, kite sa. Non, pa fè. Bon, kite w konsa. Mèsi pitit fi m. Men kle a, tonton. Non. Non. Men kle a. Tonton, pran kle a nan men m, m prese, fòk mwen ale. Pran kle a nan men m. Non, non, non. Patou. Patou pitit mwen. Depi lè manman w fin mouri, m ap panse pou ou pou m fè w yon kado. M ap sanble lajan pou m fè w yon kado. Ebyen, Patou, kle sa kenbe l. Se pou ou m fè w yon kado. Men m swete kenbe l byen. Pa kite zanmi kraze l nan men w. Se byen pa w. Pwoteje l. E demen li ka garanti w. Se pou ou, Patou. Patou dekontwole. Li pa konn sa pou l di ni kisa pou l fè. Li detwi pwòp avni l. Li pa t gen pasyans. Sa te koz kè li gwo. Li te rayi tonton an ak tout sa l posede. Li te ka menm chwazi tiye tonton an akoz de jalouzi sa a. Souvan nan lavi, n ap fè de zak malonèt, kè nou konn kontan. Nou aji san reflechi, san gad dèyè. Epi mato a se sou pwòp dwèt nou n ap frape l. Tibwa a se nan pwòp je nou n ap foure l. Zanmi m, lavi p ap di w, renmen moun ki rayi w, fè byen ak moun ki fè w mal, beni moun ki modi w. Sa w plante, se li w rekòlte.